Sa ap tou rann mwen enterese ale pou m ka rive wè misye. Pa kalkile, pitit mwen, pa kalkile. Ase bagay sa menm mwen menm m pa ka konprann jan bagay sa fèt. Pitit deyò! Sa pa pou anyen cheri, n ap gen timoun yo nan kay la, timoun yo ap alèz nan kay la cheri, sa p ap gen pwoblèm. M te vle di, m te gen pitit la ak dam sa, li pa t janm rele m pou l te di m sa, kounye a se. Oh, mesye dam mwen yo, kòman nou ye? Sa va. Nou pa pi mal? E ou menm, Mike? E aprè jodi a, m pa vle wè w nan kay la konsa, Mike. Kot kòb m te ba w a? Kisa w fè avè l? Ou manje l? Hein? M pa ba w achte manje nan kay la. Mwen, mwen manje kay la e mwen ki ka fè konplo nan kay la. Kisa w fè ak kòb la? Kontwole w nan kay la. Lè fini ban m di w yon bagay. Wè kòb la m te pran nan men w nan? M ale ansanm avè w si w wè w di papa w sa. Depi m konnen w di papa w sa, yon jou m ap annik trennen w, m ap mal touye w nan raje. Ah non pa n ap achte rad la ou pa? M potko. Wi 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 n ap achte rad la, n ap achte l. Se paske n pa t jwenn bèl rad pa ki fè nou pa t achte rad la. Bon, w ap achte rad la? M swete lè m retounen m pa jwenn ou nan kay la konsa tande. N ap vini pa. Pa! Sa w ta pral di papa? E pa de afè lajan m t ap pale non. Sa w ta pral di papa m la? Menm si n ap viv mal avè m nan kay la, mwen m pa mal konsa, m pa ta pral pale pa afè lajan. Kounye a w di papa m, n ap achte rad la. M di m ap achte rad la, ou di w achte tou, ak ki kòb m pral achte rad sa la? Bon nou fin pran kòb nou, kounye a nou di papa m. E pa mwen menm ki pran kòb la, se manman m ki pran l. Lè fini m pa di w m ap pran kòb la nan men papa m pou w achte rad la. Ebyen ok. Sa w vin fè sa la? A m al fè ti mache anba mwen. Bon, Loudine, se pa pou anyen m pase la non. Ou konnen m pa wè Ti Pita lekòl la. Paske ou konnen se mennaj ou li ye, e alò, m pa wè w ni li menm, ni ou menm. Se rezon sa ki fè m pase la pou m konnen. Kisa k pase? Bon, pwòf, Ti Pikan pa la non, li t al Sendomeng. Ti Pikan gen kèlke mwa depi l ale, bon. M kwè menm mwen tou m gen pou m ale tou paske li gen, li jwenn yon patwon kote li ye a k ap ede l. M kwè l ap voye ban m tou. Se sa k fè w pa wè mwen. Bagay yo pa t tèlman bon pou nou, ni mwen ni li menm. Sa te vin rann kont l ale. Kiyès k ap frape baryè a la? Kiyès sa? Wi, se mwen menm Gawa. Gawa? Wi. Oh. Antre non. Bon patwon, kòman w ye la? Mwen anfòm wi cheri, e ou menm? Mwen pa pi mal. M pa konnen si nou te gentan chanje kay non. Nou chanje kay wi, kay lòt bò an e t ap bay yon ti pwoblèm epi tou nou chanje kay. Ok, ok, bon m gentan sot nan lòt kay la, m pa wè nou. On motò ki mennen m vin la wi. Sa w di m la, epi e la nou ye kounya la wi. Ebyen kot patwon an, li pa anndan la? Patwon an la. Li dèyè an la wi, l ap pran ti lè, ou konnen m pral moutre w kote l ye a, ou mèt swiv mwen. Patwon. Oh! Gawa. Bon, m pa konn si w chanje kay non. Ki jan w ye? Se pa de chèche m ap chèche w la, yon moto yon kote ki mennen m vin la wi. Monchè, Gawa, m ap di w sa k rive. Monchè, m te bezwen wè w tou pou te. M poko chanje kay la, men m ap gade. Men ou nan. pwosesis. Kay sa la, m vle achte kay la. Okontrè, m gentan fè pri kay la, tout bagay. M ap gade petèt m wè pozisyon sa la, m renmen l. Lè w ap gade, m wè la gen pisin, gen dlo. La vrèman enpòtan vre. Lè m nan kay lòt bò a, m vle pran frechè, bon m wè chalè, pafwa chalè ap touye m. Lè m vle pran yon ti plezi, m gen pou m al lwe lòt pozisyon. Bon, lèske m wè pozisyon sa la, m tèlman renmen l. Bon, m vle achte l. Sa w wè? La bon anpil, la bèl anpil patwon. Monchè, bon, ou wè m fèk parèt la, m gentan renmen l. M vle, m vle. Bèl patwon. M t ap rele w pou w te vin wè l, ou konnen bon anplwaye m ye. Wi, ou konnen sa vle di nou te gen kèk pawòl pou n pale, bagay, poutèt sa m di kite m vin kote w, epi kòm ou va eskize m tou, paske ou konnen m pa te envite w, m pa t di konsa m t ap vini, men bon, li ye. Gawa, monchè, m ap di w sa ki rive. M tèlman apresye w nan tout anplwaye m genyen, ou menm m tèlman apresye w, bon m pa gen w kòm yon anplwaye ankò. Bon m gen w kòm yon fanmiy mwen. M kontan sa, M gen w kòm yon fanmiy. M kontan sa. Poutèt monchè m renmen fason w anpil wi. Non, aben. Pinga w gate poutèt sa non poutèt. Non, e tou konsa patwon, non. Gen pafwa anplwaye ou pa vle, ou pa ka di yo sa w santi pou yo nan kè w. Pafwa anpil bagay ou santi pou yo fò w rete bouch fèmen. Men m tèlman renmen fason w, m pa ka ret sa ak bouch fèmen fò m ta di w sa monchè. De jou an jou patwon, n ap vin pi janti e avèk anpil plis respè. Di m non Gawa, kòman bagay yo ye, kòman fanmi yo ye? Monchè wi, ou konnen, pa rapò m te nan biznis lan, epi gon yon bagay ki te vin manke nan biznis la, epi avantyè m te fè nòt la pou m jis m te ba ou, m pa konnen tankou pou te vi voye fè rekòmand la, e poutèt sa jis m vini bò isi a. Monchè sa bon anpil poutèt. Tankou m wè pou m ap anmède w nan telefòn, bagay, dèfwa ou konnen ou nan kèk aktivite, m di kite m leve pye m vin kote w pito. Monchè ou rive a i byen bon tou poutèt pafwa m bezwen wè w, m gen ti pawòl m ta fè vle pale avè w, men lè w nan konpayi a, tèt ou cho, tèt mwen cho, e lòt travayè yo gen bagay m ta vle pale avè w tou, m pa vle pou lòt travayè yo konprann yo tou poutèt jan m apresye w Gawa, m pap janm ka apresye yon lòt yon anplwaye konsa monchè. Ou kwè lè fini tou, ou vini la i byen bon tou poutèt ou konnen gen pyès m pa jwenn yo isit se lòt bò pou m mande yo. E li bon, li bon anpil wi ou rive la. Non, eskize m patwon, aprè sa kòman ou konnen depi lè m te sòti. Oh, sa w di m la Loudine? M pa konprann, men avantyè m pa wè Mike lekòl la, bon kounya la, men ti pikan m pa wè l, men m mande pou li l ale Sendomeng. Bon sa k gen Sendomeng ki bon konsa? Mwen konnen bagay yo pa tèlman bon isit. Bon men lòt semèn nan genlè se sèl mwen menm k ap fè lekòl sa? Tout elèv mwen yo, bon m tande yon pakèt ale Sendomeng, m pa konprann. Hein kounya Loudine, kounya ou di m ou pral Sendomeng, bon kilè ou prale la ou menm? M poko konnen non. M t ap pale avèk ti pikan, li pa t di m kilè men m kwè l ap fè sa. M pa kwè. An kounya mennaj ou kite lekòl la epi touswit ou menm ou pral kite lekòl la tou? Men kounya èske lè w rive lòt bò sa, èske w ap sèvi, èske w ap toujou al lekòl, w ap kontinye al lekòl la? Waw! Oh patron monchè m kontan anpil lèm diw m kontan m kontan anpil ah aprè sa patron m wè e kay kap chanje fòm diw sa menn e machin nan ou konnen ou te pale machin nan avèm ou poko janm fè ou poko dim anyen de sa ankò bon m menm m vini pou menm pwosesis sa yo tou Monchè ou konnen nou bezwen pou travay pou ou kontan kòm m te ka diw nou bezwen pou biznis la. Non Gawa, monchè, poze w poze w, ou pa bezwen pè. M ap achte machin nan pou ou monchè. E ke Gawa, m pa renmen wè, m bouke w ap mache a pye tou. E ou konnen jan w wè bagay yo ap mache a. M ap chanje kay, m ap achte bagay, gon seri de bagay. E ou menm se konfyans mwen ou ye. M pa vle pou w ap mache a pye nan lari a non plis lè w pa panse yo ka met men sou ou tou. M panse tout sa Gawa monchè. Lè w panse yo ka pran, yo ka met men sou ou. Lè w soti nan yon gon seri de pratik fò w fè yo. Pou w fè seri de pratik sa yo lè w soti lakay ou. Ou sèlman pran machin ou soti. Ou pa nan mache a pye pou lè sa a mesye nan vagabon yo nan lari a pap konn antre soti yo. E ke m ap achte machin nan pou ou Gawa. Men poze w, poze w. Poze w, m gen sa nan tèt mwen. Dam nan t ap di m sa vrèman avantyè a wi. Paske ou konnen deyò a pyeje. Wi, wi, wi. Deyò a pyeje vrèman. Wi, wi. E an palan de sa patwon, kòman ou konnen depi lè m te soti nan kay la, m te mennen ti gason an pou ou a. Pou m te vin soti. Kòman sa te vin fini? Monchè, m ap di w sa klè. Madanm nan te fache anpil, m pa konnen. Monchè, m ap di w sa klè. Li te rete mal avè m, paske m pa konn si se pou menm bagay sa tou ou pa pase lòt bò a, epi jis m di fò m vin kote w, m pa t vle anmède. Monchè, aprè ti gason an rive. Bon. Anben, yo di m, e, kounye a la, ti pikan ale, li pa pran okenn dokiman, li pa pran anyen lekòl la, ni ak de nesans li tout lekòl la, wi. Bon, lòtrejou m te pase pou Mike te al pran pa l yo, alò manman n poko vin chèche dokiman yo lekòl la. Men ou menm si w di w prale, m pa ta konseye w kite okenn pyès sou lekòl la non, Loudine. Enben oke, m ap fè sa. Okontrè, m gen pou m ale kot manman Mike la tou pou m al pale ansanm avè l pou ou konnen l pi majè ke mwen, sa vle di pou l kòmsi pou m pale ansanm avè l de pwojè a. Men mezanmi, bon, mwen menm ak kiyès n ap kite lekòl sa? Bon nou tout, bon Mike se yon nèg m te tèlman renmen, tèlman l te entelijan. Bon ou menm tou m tèlman renmen jan n ap travay nan klas la. A di nou se de jèn ki ap prepare avni nou. Men kounye a nou tout leve pral Sendomeng. Men nou pa ta k fè l konsa. Sitiyasyon an pa bon. M konprann sa. Men nou konnen depi nou lekòl se avni n ap prepare. Anben Lodine mwen p ap rete non, se te yon plezi, m te kontan wè w. Alò, mwen swete w bòn chans, bòn wout, bòn kouraj. Anben oke. Mèsi wi. Dakò. Monchè, aprè ou wè ou te mennen ti gason an ban mwen an, m vin jwenn anpil difikilte nan fanmiy lan, m jwenn anpil pwoblèm, ti mesyedam yo ap ban m anpil pwoblèm, e madanm nan tou, li pale lèd avè m, men ou konnen lè nou gason Gawa, gen yon seri de bagay nou menm fò nou konnen kòman pou nou jere yo. An reyalite, bon, madanm nan li te gen rezon petèt, m pa t janm di l m te gen ti gason sa, men. M vin fè l konprann mwen, m vin chache de mwayen, m pale avè l, m ba l langaj, li vin konprann mwen kanmenm. Men, yo, m vin wè li pa tèlman kontan, li pa tèlman kontan. Poutèt ti gason sa a m vin genyen l Gawa, m potko esplike w sa. Men mwen menm m pa t konn si m te gen ti gason an. Poutèt ou konnen lè w gason w ap mache, epi m te vin vwayaje, m te vin vwayaje, lè m vwayaje lotbò a epi m te vin rankontre fi a epi. M vin ap pale avè l epi m vin renmen fason l jwe. Ou konnen lè w gason w ap mache. M te vin nan nesesite tou epi m vini m fè yon sòti ak fi a. Epi m fè sòti ak fi a epi ou konnen monchè fi a tou sòti ansent. Jou m sòti ak fi a li tou sòti ansent pou mwen. Aprè sa m vini m retounen nan lòt jou ki vin antre a, m vin soti, m retounen isit. Lè m vini, epi, aprè sa m pa janm panse ak bagay konsa ankò, ni fi a li menm li pa janm rele. Li bay kounye a e yon bon jou konsa, epi, li vin, ti gason an vin, m pa konn kòman yo fè jwenn kontak li, yo rele m, li di m se pitit mwen li ye. Men m tou etone. Bon, patwon, m byen kontan, monchè, lefètke madanm nan te vin konprann ou, paske kisa, sa te vin ban m pwoblèm anpil lè m vin vire a, lefètke m te wè madanm nan te fache, ou konprann, m pa t vle pou l te di konsa ke se mwen menm k ap mare yon randevou ansanm avè w, jis an plan, ou gentan konn kòman fi ka panse. Ou konprann sa m di w la? So, m kontan ke lefètke w di tout bagay sanse byen, menm si l poko pran pitit la an chaj, men m panse parapò ou vin pale ansanm avè l, l ap vin eseye konprann ou, so, de jou an jou, n ap vin konprann, ou konprann? L ap vin abitye avèk timoun nan tou, l ap trete l byen kanmenm. Wi monchè, malgre yo fache, malgre yo fache, men, ou konnen nou menm ki gason, e gason m ye, m chache yon de fason m jere sa kanmenm. M pa, malgre tou jis kounye a li pa tèlman kontan, yo tèlman kontan, men. Pou sa map chache fason map jere sa kanmenm. Se ti gason an e pou mwen li ye. Ou konprann mwen? Wi, wi, ok papa. Aprè sa lis materyo yo m gen yo la men se sou telefòn m gen yo. M ta pral voye yo pou ou sou WhatsApp la. M pat gentan ekri yo men m gen yo la sa vle di sa e yo menm la kounye a jis. M pa konnen kòman m ba eseye fè sa ye. Aprè sa ma voye yo pou ou sou WhatsApp epi mwen menm ma voye sou konpitè a m panse se sou konpitè a ou pral voye l aprè sa. Ta byen, ta byen, ta byen. Mèsi tande. Mèsi, mèsi. Kounye a m ap soti, m pral achte yo. Depi si m prale. Men sa m pa jwenn, sa k pa gen isi, bon m a fè kòmand. Ebyen, ebyen w ap vire. Ebyen monchè, n ap wè aprè. Dja ou konnen, m ap pa twò lontan n ap isit tande. Petèt m ap prepare, m ap prepare, m ap gade ti bagay ki manke pou m korije yo. M ka vin dabò isi a, petèt m renmen isi a ke lòt. gentan achte kay sa deja, bon, moun yo kòmanse moute. Bon, gade kòman valè bagay yo gentan pote. Bon, kisa pou m fè la kounye a? Se pou m aranje yon seri de bagay, mete plis flè pou l ka bèl, aprè sa pentire la, aprè sa pou nou bote tout bagay pou nou vin isi. Kounye a lòt kay lòt bò a, pou m jwenn kay lòt bò a, pou m lwe l pou l antre kòb. Petèt m p ap gen kay la ap fèmen lòt bò a pou rat ap kouri ladan l, epi m gen bèl kay sa isi a, e m renmen isi a. M renmen isi a, gade dlo, gade pisin mwen, m gen kote pou m pran frechè. Kiyès sa? Antre non! Piga fi mòde m. Non, non, non. Chen yo mare yo deja. Bonswa. Bonswa, ki jan w ye? M pa pi mal. Bonswa. Bonswa, ki jan w ye? M pa pi mal non. Ou pa pi mal? I, zanmi m nan, l pa la? Bon, li soti l al fè makèt, li poko antre non. Ah, ok. M byen kontan sa paske se ou menm m te bezwen. Ebyen, chita non. Apre sa, di m non kòman w ye? M pa twò pi mal, gras a Dye. M t ap travay maten an, m sot nan lofis la, m chita la, m ap, m ap. Waw sèm lèm gad lakou a m vrèman renmenl wi m pa konn pou ou menm men mwen m renmenl. M tèlman kontan, kay la vrèman bèl. E gen pisin, tout sa. Waw, m santi m ap viv. Bèl ti kote m ka pran ti frechè. Bèl ti kay. Bèl bagay, veye non bèl bagay. An palan de sa, e m panse ke papa m ka kite lòt ti egare anlè a. Li pa ka vin ansanm avè l. Non, non, pa pa konsa sè m. L ap kite l anlè a, nou menm n ap bò isi a. Wi. L pa ka vin la vre. Ou ta vin benyen nan pisin sa a. Nou pran ti frechè, gade ki kote nou ka chita lòt bò a. Ou konprann, nou ka fè, nou gen plezi, gen plezi. Ou wè sa m di w la? Lè machin mwen gen kote nou ka mete l la, bagay tout bagay ap oke. Ou konprann? M pa panse pa m ka vin ansanm avè l la. Esans pou nou. Se pitit madan marye. Ou konprann? Bon, an pasan de sa, papa m gen kòb pou l achte kay sa. Bon, l te ka achte machin nan pou mwen. Papa m vle l pa t vle achte machin nan wi. Mwen menm trè byen gras a Dye, apre sa kòman w ye menm anfòm? Bon, m pa pi mal non, m te nan travay la maten an, m te nan lofisin nan, m vin rive la, m achte kay sa, bon, nou gen pou nou vini nan kay la nan semèn nan, m vin fè yon mache, m ap gade kòman tout bagay yo ye, ki reparasyon m gen pou m fè, bon nou trè byen gras a Dye. Ok, ok. Apre sa, ou konnen, m vin la pase, ou konnen nou te panse, gon moun ki te gentan di m ke li wè lè manzè ap sòti a. Kòm m wè lè l jwenn mwen, li toujou gon pakèt bagay l ap rakonte m, kòman li ap fè pitit ou a pase mizè. Di m non, kote w jwenn. Bon, sa k pase? Nou zanmi anpil wi ak madanm mwen. Sa k pase? Wi, m a menm toujou zanmi l, m toujou zanmi l wi. An men e lè w pa konprann nan. Si m pa demontre l m zanmi l, m p ap ka pran pawòl nan bouch li, m p ap janm ka di w anyen. Kote ou pa t gen je? Ki fè w al pran fi sa k ap vin matirize pitit ou ap bagay tout jounen byen bèl bò isi? Kòman w fè anba limenna w sa w tonbe piti? Ton ta malerèz ki gen nan lari a, ou pa t ka pran youn? Oh! Di m non, kòman w santi w avè fi sa tout lasent jounen l ap fè pitit ou pase mizè? M demontre l ke m byen ansanm avè w. M demontre l m byen ansanm avè l, kòmsi pou l ka ban m pawòl, depi l wè m se ap, woy, zanmi m bò isi bò lòt bò. M di m toujou pran pòz m byen ansanm avè l, men m ap pran pawòl nan bouch li. Kote w jwenn vye fi sa a? M ta bezwen konnen. Sa k pase? Ou pa t byen, ou pa t byen manje?